Oh! Hey! Dyaspora in the book. Mezanmi. Eh! Alo? Yeah, alo. Oh! Dyaspora bon? Kòman w ye pitit gason m? Konnen, mwen la, mwen la. Mezanmi, mezanmi! Dat m pa tande w pitit gason m ey! Kòman ou ye? A men w konnen la, nou la, nou la, nou la. N ap fè jefò. Konnen bagay yo deja, nou nan aktivite, pa gen tan, pa gen tan nou la. Men mwen gen pou m fil. Sa w di m la? Mwen pral aplike, but se pou nou 3. Ou pral aplike? But se pou nou 3. Pou nou 3? Mezanmi! Mezanmi! Ou konn sitiyasyon fanmi an. Wi. But mwen pral aplike pou nou 3, but mwen poko ap pran ou. Ou poko ap pran m? Bon, kounya la, wi, wi. Lè w di m w ap pran 3, ki 3 w ap pran la? Se 3 jèn m ap pran. Ou gentan twò granmoun. M twò granmoun. Aujourd'hui aussi, c'est. Pral aplike kounya la, mwen nan 3 a m ap kòmanse pran youn anvan, m ap pran youn aprè lòt. But m ap pran Pepe anvan. Kiyès ou di a? Pepe. Kiyès sa, Peplin? Hey! Bon sa la li menm menm lè l ap mache wa di espageti nan lari a. Kò l kase. Bon sa li menm, li pa bon menm ankò. Non, se Pepe mwen di w. Sa w di m nan la? Pepe. Peplin di w Peplin pa bon menm. Peplin gate. Ti nèg ou te konnen an gate kounya. Wè, wè e Pepe l te ye kounya m di w e Peplin. Ou pa wè m tou di w Peplin? Peplin. E sa ou di m yo se vre? Èske se bon pawòl sa ou di m la? Li nan chichi man, li nan fimen bòz. Ah! Tout sa k pa bon e pou li. Bon m di w kò l, bon lè l ap mache lè la wa di e kodin ki santi chalè. Li nan chichi man. Wi. Kò l vide, kò l blayi nèt. Non, non. Si w bezwen yo pa kite w nan peyi sa la akoz de Peplin sa k ap mache file jenn gason an, bon monchè. Pa vre, se pa vre. W ap tounen m di w. Depi w ta pran Peplin sa, ou deja an Ayiti. Li t ap vini jodi, demen w Ayiti. Ok, ok. Tèlman li t ap bay pwoblèm. E pou Soso menm, sa w panse de Soso? Kiyès? Soso, Soso, sa ki konn plis a manman m nan, tifi ki konn a manman m nan. Kiyès ou di a? Soso, sa ki konn plis a manman m nan. Menni. Menni. E pa Soso? Soso nan lougawou. Soso tèlman mache kay gangan, kounya la frè m yo bay pre lougawou. Aujourd'hui aussi, c'est. Ou konnen manman w lan tou, wi, pa t bon moun tou. Li pa penyen nan peny manman w, bon m pa konnen si e nan mache twòp, si e nan peny manman w l penyen. I lougawou l vole gwo midi. Bon kounya la, w al pran l nan peyi sa m wè la ki plen fil la. Ki plen fil. Bon talè la w ap jwenn li koke sou fil, li griye. L ap mache bwè san timoun, pitit blan yo dèyè. Bon, antrave, ou bezwen antrave tèt ou? Ou di li lougawou? Wi. Oh no, mwen pap ka pran li. Jan w wè m di w la. Jan w wè m di w la, Soso nan gwo, e gwo lougawou l ye. Avan yo di m konsa, ti pitit vwazin nan mouri dèyè a la. Ti pitit se pou di a. Yo di m li mouri da. E manzè k manje l. Manzè k manje l. Nouvèl sa yo ban mwen se fè mal. Jan w wè m di w la, ou pa bezwen sezi. Ou mèt chache ti dlo w bwè. E frè Sikwenn? Kiyès? E frè Sikwenn? Frè Sikwenn? Frè Sikwenn? Frè Sikwenn ou te konnen an, ti nèg janti ou te konnen an, kounya l pa sa ankò. Se mare chat lage Sikwenn. Bon m di w se mare chat lage Sikwenn. Sa ou di mwen? Wi. Ban mwen ti esplikasyon. Sikwenn tou dènyeman la yo di m i kase bagay la di m. Li fouye men li nan bagay legliz? Wi. Se lè li pran pòz ap kenbe bagay lè moun ap fè ofrann, se chache Sikwenn legliz, Sikwenn gentan sove lontan. Sikwenn sove. Sikwenn ansent 3 fidèl. Al nan vèy de nwi, se vòlè telefòn moun. A! Monchè, tout moun ou pale yo la nèt, se de moun, se de moun m pap ba w manti. Hey! Si w bezwen yo mete w nan cho Ozetazini, monchè o, pran yo, pran yo. Oh, fanmi an pa gen chans. A men pa gen ankò. E manman w pou ta pran, m di w manman w lan lougawou, manman w se gwo lougawou. Manman w se vole gran midi sou ti chèz, pran ti chèz ba vo lachèz. Brèy dife nan mouda l. Oh oh! Hey! Bon mwen menm si m pa sa m konnen yo manje m la, manman w avè tout soso yo manje m. Paske m fin granmoun, m gen ti kou anba menm yo t ap manje m. Wi. No, tèt chaje, tèt chaje. Anben pitit gason mwen, pa gen moun, pa gen moun. M pral kòmanse aplike pou ou. Anben pito w fè sa wi, pito w pran m. Paske mwen menm m ka ede w. Menm si se kle m ase kle nan ti bout la. Ya, mwen konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anben, ou mèt kòmanse fè sa tousuit. Ou wè l fè sa? Anben, oke, pitit gason m. Al aplike m mwen. Anben, ale non, ale non. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Valiz mwen te tou prè, Ozetazini dwat. Kounye a la, yo ta panse, mwen menm ki fin granmoun, yo menm yo jèn toujou, y a gentan pati, mwen menm fin granmoun, talè la e mouri m pral mouri. Kounye a m ta kite e yo pase anvan m, kote yo? Fò m al atout ou. Ah, lè m rive. Lè m rive la, non, ban mwen. Ale, Lèzetazini dwat.